Yo, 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 yo! Mezanmi, kòman nou ye? Se Whip lan MTLzo TV. Nou rantre nan kay lan la jodi an. Tande non, timoun, m gon bagay trè cho pou nou la, ok? E bon, kòman m te ka di nou sa? Nou konnen lòt fwa, ok, m te anonse nou, m di nou, m gon machin m ap fè la, konprann, yon seri de emisyon otomotif, bagay sa yo. So, m toujou nan garaj lan ap fè la navèt, rantre sòti, rantre sòti. Lòt fwa, pandan m pral nan garaj lan konsa, m wè kòm m ta di w, yon bagay biza nan youn nan branch yo, paske nan yon branch sapen ke m genyen dèyè kay lan. Lè m apwoche, m wè se yon ni dwazo avèk de zwazo ladan l, men lè sa m panse se te twa, ok. M kouri kontan, bagay, m di, oh, gade ti zwazo, paske yo te pwòch, m wè yo byen. M kouri rale telefòn mwen, m filme, bagay, m di, oh, pou m mennen pou nou, pou nou wè. Men apre sa, m vin wè imaj lan, e te yon imaj de movèz kalite, paske, w konprann, pa t gen solèy deyò an, bagay sa yo, epi avèk telefòn mwen, w konprann sa m vle di w. So la, m di, kèt, ah, m p ap prezante bagay sa yo, m efase yo sou telefòn mwen. Men, talè an m ap pase, m wè nich lan, epi, lè kounya, m apwoche, m gade, m wè m ankò yon zwazo, menm m wè gen yon lòt ti piti k sòti, oh, oh, m kouri di yo, ban m al chèche telefòn mwen ankò, ou konprann, pou m kouri vin filme. Kounye a, m sòti paske l te fè plis klè, gen solèy, ou konprann. So, imaj yo t ap pi byen parèt. M sòti, m al filme. Epi, se sa m pral mennen pou nou la. Kote m ap chèche ti zwazo yo, ou konprann. Epi tou, ou konprann, m vin wè yo. Men, konpare a lè m te wè yo lòt fwa, yo te pi piti, kounye a ou wè yo pi gwo, epi yo kite ni an, yo sou branch. Sa vle di yo vle mache, yo vle vole ale. Sa vle di, ou konprann, mwen menm m te gen chans wè yo, men, yo vle vole ale. So, san pli tade, m ap fè nou al wè tout monte desann sa yo alantou de ti zwazo yo, ok? MTLzo TV, abone nou pou nou jwenn nouvèl notifikasyon yo, paske nou konnen ete pral rive, m gen emisyon lapèch pou m fè, m gen emisyon vwayaj pou m fè, menm si se de vil an vil, nan Kebèk lan, nan Kanada, m toujou fè omwen youn ou de pa ane. M gen yon film ki pral sòti, yo rele l Reyalite Lòt Bò Dlo, se yon film ayisyano, kanado, sa vle di w, sa vle di pa gen manti nan sa, ok, se yon pakèt bann jèn ayisyen nan Monreyal lan, gen ki fèk rive nan peyi an tou, ki te pase pa Chili, bagay sa yo, m gen pou m prezante nou yo, de tout fason anvan film nan sòti, n ap wè yon stil de ti get together ke m ap fè avè yo pou yo vin pale de film nan, epi m ap prezante nou tout moun, n ap wè yo. M gen yon repòtaj, ok, trè enpòtan, Les rues de Montréal tou, ki pral pale nou de imigrasyon, entegrasyon, ok, pwofilaj, yon pakèt bagay, ok, m ap gen vrè moun ki egziste tout bon, ok, ke yo mouri ou ke yo egziste tout bon, k ap ladann, ok, se yon bagay, ok, ke m ap fè, ok, ke m ap kite tou. Ou konprann sa m vle di w, pou yon seri de jèn avni nan peyi an, aletranje, o Kanada, pou yo ka gen yon mach a swiv, pou yo ka wè yon seri de bagay, pou yo ka konprann yon seri de lòt bagay tou pa rapò a sa y ap viv lan. Ke se ti Ayisyen, ti imigran k ap vini de Ayiti, ou ke se pitit yon seri de Ayisyen ki deja ap viv aletranje, ki fèt aletranje, k ap grandi. Ou konprann sa m vle di w, se yon bagay ki trè enpòtan pou mwen, pou m fè. Ki fè ke m p ap pale two lontan, ou konprann, m gen ti emisyon jaden tou, m gen yon emisyon fos septik ki sipoze vini, paske w konnen kanal la toujou kanmenm se pou ede Ayiti, pou eseye bay moun yo yon seri de egzanp. Donk, ou konnen an Ayiti, se twou latrin moun y ap fouye. Donk, m gen yon emisyon fos septik tou, paske m te gen lachans ke yo vin vide fos septik lakay mwen, paske m ap viv a la kanpay. Epi, Le fèt tou ke m se Ayisyen, epi m konn kòman bagay yo ye, so, m ap tou fè yon emisyon sou sa. So, san pli tarde, ann ale nan pyebwa pou n al chèche ti zwazo an, paske jan m di nou, ti zwazo yo la, m pral montre nou ti zwazo yo deblozay, epi m ap tou fè nou fè wonn kay lan, ok, let's go. Zwazo an genlè vle mache sou mwen menm. Ti zwazo an vle mache sou mwen, wè, ti zwazo an la, èske nou wè l? Èske nou wè ti zwazo an, hein? Nou wè ti zwazo an? Wè. Sa se youn ladan yo, wi. Lòt la gentan ap monte desann nan pye bwa la, wi. Yo poko menm ka vole, non. Wè, men lòt lan la. M fèk sot wè lòt lan la, wè. Men lòt lan. Se m sot jete konpòs nan bagay sa a, m leve tèt mwen, m wè lòt la. Wè, men lòt la. Wè lòt la. Gen dwa e manman yo y ap tann pou ba yo manje, wi, wè. Zwazo sa yo se merle. Yo rele yo merle. Gen moun ki rele yo gòj wouj. Wè. Donk se sa. Yo fè nich lan la. Nou wè nich lan. Alò men lòt la. Nou wè lòt la, m mennen lòt lan pou nou. Wè lòt lan la, m kwè yo de. M panse yo te 3 men mwen la se 2 m wè, m panse yo te 3. Men lòt ti piti an la. MTL Zo TV baby, ok. Se des merles, gorge rouge, dans ma cour, ok. Je vous ai montré l'aigle. Maintenant, je vous montre d'autres styles d'oiseaux. Il y a des tourterelles tristes. Gen kana. Epi banm tou kanpe videyo an la, ok. E m pral ban nou yon ti videyo nan videyo an la, epi aprè n ap kontinye, ok. Pa gen pwoblèm. MTL Zo TV, we in it. Ann ale. Ok, on videyo anndan videyo sa. Ann ale, ok. Nou konn bagay yo, MTL Zo TV, nou fè bagay yo jan pou yo fèt. Lè sineyas nou ye, nou t al lekòl pou sa. Ou konprann sa m vle di w la? We in it to win it, baby. Let's go. On chain drive ke m bezwen mete dèyè machin nan, on diferansyèl. Se pandan, ok, jan m ap di nou an, se yon ti videyo nan mitan videyo a, ok. Se pandan m ap eseye konprann e imajine m ki stil de diferansyèl m pral met nan machin nan pou m ka kontinye. Epi m di, ah, ban m al fè nou wè zwazo an, ok, pi pwòch. Paske se yon bagay ki trè entrige m, ti zwazo sa a. Paske m wè misye deyò de ni an. M te bezwen mete l nan ni an, wi. M te bezwen met misye nan ni an, men m p ap mete l nan ni an. Paske, m sispèk e paske l twò piti. Wè. Wè lòt la la. M sispèk e paske misye twò piti ki fè ke li soti de ni an pou l ka al manje, wè. Men misye la. E pou sa k fè nou wè misye anlè an. E pou sa k fè misye soti de ni an pou l ka, ok, pou l ka manje, paske lòt lan pi gwo, lòt lan anpeche l manje. So misye la li menm, m ap al monte la pou m al swiv misye yon ti pe pi pwòch, m ap fè nou wè l tou. Men, m p ap touche misye, m p ap remete l nan ni an. Èske nou wè l? M pa ta renmen tonbe tou non. Ah, kounye a nou wè misye genlè. Kounye a wi genlè nou wè misye. Ok, nou wè misye. Men misye. Misye ap gade m la, m pa vle touche misye. Ok. M pa vle touche misye, paske m pa vle e pou se mal ki rive l pandan m ap eseye sove l, ou konprann? E paske misye pi piti, lòt la pi gwo. Lòt la pi gwo, sa a pi piti. Lòt la pi gwo. Ok. M pa vle al touche misye. Pou pandan m ap eseye fè byen pou se mal m al fè l. Ou konprann sa m vle di w? Lòt la li menm li genlè pi gwo nan ni an. O, kot lòt la? O, lòt la mache tou wi. Kot lòt la? Ok, men lòt la la. Ou wè, lòt la kòmanse mache tou wi. Èske nou wè, wè, men lòt la. Ayayay. A, ti zwazo yo pral kite nou talè. Men lòt la. An m fè nou wè boul figi lòt la tou. Men misye. Men boul figi lòt la. Nou wè lòt la, hein. Sa a se youn. Epi wè. Sa a se youn. Epi lòt la li menm, li la. Wè. Ou kwè m pa ta wè paran an? Paran an gen dwa nan zòn nan tou wi. Manman yo oubyen papa yo. Gen dwa bèl nan zòn nan ap siveye de lwen tou wi. E konsa zwazo ye. Pou lenstan la m pa wè yo, men dèfwa m konn wè yo, m konn wè yo sou gazon an la. Y ap chèche, y ap chèche, y ap chèche ti vè. Ou konprann? Anyway, ann kontinye ak videyo a. Chaje zwazo bò la. Nou tande? Nou tande yon zwazo? Gen pik bwa tou dèfwa. Ok, sa yo se crow. Sa yo anwo an. Nou wè yo sou pye bwa a, lòt bò an la. Anlè an la, wè yo. Wè yo anlè an la. Se de crow. Corbeau. Yè m te wè yon kana la avèk yon pakèt ti kana dèyè l. Oh bon men yo la pandan m ap di sa wè men yo. Ok pandan m ap di sa men kana yo avèk ti kana yo. Wè chaje bagay. Èske nou wè? Nou wè bagay yo? MTL zo an pa gen pwoblèm vyann non bò la. Gen dwa rete la epi tou m fon sòs kana e. Ou konprann mwen oubyen yon sòs pwason nan dlo la chaje pwason tou. Kana yo e pwason y ap manje dayè. M pral wè si m pa ta ka montre nou kèk pwason. Ok. Nou wè kana la. Nou wè kana la avèk ti bebe yo. Men gen pwason tou. M pral wè si m ka montre nou kèk pwason. Pwason yo dèfwa yo timid wi. Wè gen youn la. Èske nou wè? Wè. Wè. MTL Zo TV baby. M di nou sa. Pa gen joke bò la. Whip, whip, whip la fèl. Non men, whip, MTLZO TV we in it to win it. Pa gen pwoblèm vyann. Ou dwe ou wè pwason an, pa gen manti, wè gen pwason. Vwazen an li menm gon yon jè dlo l met la pou oksijene dlo an. Nou wè kana yo. Nou wè kana yo lòt bò an la. Avèk ti bebe kana yo. La gon seri de gwo grenn krapo tou wi. Wawawon. Yon seri de gwo grenn krapo wawawon. Lè krapo sa a pran rele anmwe fè dezòd se bagay brital nèt. Anyway, ane sa Whip lan fè ti jaden l tou wi. Nou wè bagay yo. Yeah. Jan m vle di w, berejèn, tomat, piman, bagay ap fèt. Jan m vle di w la. Yeah, lòt tomat, zonyon, piman, patat, zonyon, piman, woz lan, sa se woz m te plante, m te prezante nou woz sa devan, m transfere l la pou bagay yo. Pou bagay yo fè plis sans nan lakou dèyè an. Ou wè la m gen mayi, m gen pwa, m gen piman fò. Nan bezwen an. Yeah. M gen ti plantil toujou wi. Tèlman m gen m pa konn kote m mete yo. Wè rès yo la. Sa vle di m gon lòt ti jaden lòt bò an. Wè ti zwazo yo nan sapen sa yo menm. Ti zwazo yo nan sapen sa. Wè m gon lòt jaden la. Mwen bagay yo. Bagay yo ap pouse la pou bagay yo al donnen. Bon wè menm nan raje dèyè garaj la la. Kote m ap fè machin nan wè m plante yon seri de bagay ankò. Wè gen patat, gen mayi, gen tout bagay. Konn sa m vle di w? Bagay ap fèt. MTRzo TV baby. We in it to win it. Nou konn bagay yo. Pa bliye abone nou, pataje epi like. M oblije mache nan yon ang konsa pase m pa vle moun wè plak machin nan. M pa vle moun wè adrès kay la tou. Ok. So abone nou, pataje epi like. You already know. MTRzo TV, we in it to win it. M montre nou zwazo, m montre nou kana, m montre nou crow, m montre nou pwason, m montre nou tout bagay. Nan lakou lakay mwen. MTLZO TV, baby. In it to win it.